Mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour, la paix et la grâce de Dieu soit avec chacun de vous. Donk nou beni non le Seigneur, le fait que li ban nou opòtinite, ebyen aswè a nou kapab ansanm, ebyen Radio Télé Canaan, jan ke mwen te anonse w sa, jodi a nou sanse di nou gen yon emisyon spesyal kote ke nou pral rankontre ebyen la famille de la sœur Rose Georges, nou konnen ki te mouri semèn pase, ebyen e fanmi an, puiske Radio Télé Canaan retwouve yo du kote d'Orlando, Florida, se la nou ye, ebyen fanmi an e te pale avèk nou nan konvèsasyon ke nou te gen avèk yo, ebyen jodi a yo ban nou entèvyou spesyal. Nou konnen Sè Rose mouri e beside tout sa kap pale, men fòk Sè Rose antere. Donk jodi a nou pral rankontre avèk 3 pitit fi Sè Rose, ebyen kap viv nan Orlando, ebyen ki pral pale avèk nou, ki pral eksplike nou an fon e an fon e pa egzanp kòman sa pral ye, kòman sa ye pou le moman, kòman sa te ye, kisa kap fèt pou ke ebyen Sè Rose li menm li kapab rive antere. E nou pral genyen pou nou rankontre premyèman ebyen la première fille de la sœur Rose Georges ki se Sherwin. N ap envite Sherwin pou l kapab vin jwenn nou nan studio a ebyen pou nou kapab demare avèk live la jodi a. Sherwin vin non. Avanse, mèsi, avanse tou prè mikwo a. E salut, donk nou salye tout moun e nou genyen e Sherwin ki la avèk nou e nan studio a e kote ke nou pral genyen pou nou kapab e poze Sherwin kèk kesyon, pale avè li, eksplike nou egzakteman ebyen kòman e manman li e alò nou konnen donk se yon sitiyasyon vrèman difisil ebyen kòman e sa te ye pandan tout peryòd maladi manman l e lòske nou konnen ke Sè Rose li menm e te e pase yon peryòd maladiv kote ke li te malad, li te fè yon premye stroke e li vin fè yon dezyèm stroke, ebyen daprè enfòmasyon ki vin jwenn avèk ebyen e sentòm maladi k ap fè ravaj dan lemond lan, ebyen ki pòte sèvant de Dye a ale. Sherwin, bonswa, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? Trè byen, avanse, yon ti avanse pi prè, e se sa, e donk kòman aktivite yo ye, tout bagay byen? Nou la, gras a Dye. Ok, donk Sherwin di nou la, donk tout bagay trè byen. E donk Sherwin, mwen konnen ke ou se premye pitit fi e Sè Rose e genyen, pa vre? Ki laj ou aktyèlman? M gen 20 an. Ok. Sherwin reponn nou, di nou ke li genyen 20 an. Sherwin di nou genyen 20 an. Donk m panse ke konbyen lòt pitit ankò manman w genyen? Li gen 3 lòt pitit. Li gen 2 fi avèk yon gason. Ok, li gen 2 fi, pa bliye. Sherwin ap reponn kesyon nou jodi a, li di manman l e kite 2 fi, e 4 pitit antou, e 3 fi, yon gason. Donk Sherwin se li menm ki ene, se li ki premye pitit, premyè pitit fi, ebyen ke Sè Rose Georges li menm li te mete sou tè a. Alò m si e sèten, Sherwin, ke ou gen 2 sè w ki avèk ou la, pa vre? Donk kòman yo rele? Tracy avèk Roseline. Tracy avèk Roseline. M ap envite Tracy vin jwenn mwen, e silvouplè, Tracy avanse, e Tracy vin jwenn mwen. M ap mande nou pataje live la, e tout moun ki sou rezo sosyo, ki sou YouTube, ki sou Facebook, pataje live la pou nou, silvouplè. Mèsi Tracy, ou mèt vin avanse chèz la, avanse chèz la pi prè, pou w kapab chita, ebyen, bò kote, e Sherwin. Mèsi, ou mèt gade kamera, se kamera sa. Epi nou gen Roseline, pa vre? Nou gen Roseline. Roseline, kote w? Roseline, vin jwenn mwen non. Ou sanble pli wo. Roseline sanble pli wo. N ap pran Roseline. N ap pran Roseline k ap vin jwenn nou tou. Roseline, mèsi. Fèmen pòt la pou nou. Vini, vini, vini. Kanpe dèyè, wi. Fè yon ti kanpe dèyè. Vin kanpe la, konsa. That's good, that's good, that's good, that's good. Nou gen Roseline, nou gen Sherwin, nou gen Tracy, pa vre? Nou gen Tracy. Alò, 3 medam sa yo, se, m ta kapab di, se sèlman frè w la ki pa la, pa vre? Se sèlman frè w la ki pa la. Alò, li pa la, sa se yon enkonvenyans, sa se yon ti pwoblèm teknik, men li t ap la kanmenm. Dakò? Donk, Sherwin, mwen konnen, jodi a, etan ou menm ki pli grand, ebyen, manman w mouri. Donk, nan ki sikonstans manman w mouri menm? Eksplike nou ki maladi manman w te fè ki fè li mouri. Li te fè yon stroke nan dòmi. Li te fè yon stroke nan dòmi. Donk, sa vle di ke lè li mouri la, se yon stroke li fè pandan l ap dòmi. Wi. Wi, men se pi tout semèn nan li la, tout semèn nan li la jiska lendi l al lopital, vandredi li mouri. Ok, tout semèn nan li la. Tout semèn nan li la anfòm. Men chak jou, bagay yo vin pi grav. Chak jou yo vin pi grav. So, sa vle di ke pandan tout semèn nan, manman w te byen, manman w te byen epi l dòmi, pandan l nan dòmi l fè yon stroke. Pandan l nan dòmi l fè yon stroke, epi aprè l fè stroke la, sa nou fè, n al lopital avè l? Nou te rele anbilans nan maten. Ok. Apre sa, lè n al lopital la, doktè a esplike sa ki te pase epi kisa stroke la kòz. So, lè m te pale avèk doktè a, doktè a di lè l te fè stroke la, li afekte vwa l. Ok. Apre sa, premyèman, li te ka wè, like, zye l te ka ouvri. Men, depi semèn nan ap desann nan semèn nan, li pa t ka ouvri zye l. So, bagay yo te vin pi grav apre sa. Li pa t ka ouvri zye l. Yeah, zye l. So, lè l fè stroke la, zye l te ka ouvri. Premye jou a, zye l te ouvri. Zye l te ouvri. Ok. So, epi li te ka reponn, e pa reponn non, men si doktè yo, ou konnen lè doktè ap mande w pou peze men yo, li te ka fè li. Ok. Men, toutan semèn nan ap vini, li pa ka ouvri zye l. Li pa ka reponn doktè yo, like, lè doktè yo di peze men li, li pa kapab. Sa vle di, men yo vin, Men yo vin toule de bò a vin paralize. Toule de bò yo vin paralize. Donk, e pandan toule de bò yo vin paralize, donk, men nan sikonstans lan, se ou menm ki te avèk li lopital la oubyen? Yes, mwen ki te lopital la, paske ou konnen, bagay, maladi k ap pase, viris la ki la, yo kite on sèl moun lopital la, kòm se pi gran pitit, mwen te ale pou m pran an chaj. That's good, that's good. Kòm se pi gran pitit, ou te ale pran an chaj. Men se two gen anpil kouraj. Ou gen anpil kouraj. Mwen vrèman apresye sa paske e sa k fè lè moun gen pitit fi, di Bondye mèsi. Se Bondye ki ban m fòs, paske si Bondye pa t ban m fòs, mwen pa t ap kapab. Alelouya, alelouya. Mwen di Bondye mèsi paske li ba w fòs pou ke ou kapab, ebyen, jere sitiyasyon sa e ansanm avèk manman w. Donk, ou menm avèk manman w, donk ou te lopital la, e men èske se devan manman w mouri oubyen an absans? Non, se pa devan manman m mouri. So, nan maten, vandredi maten, mwen rele, paske chak maten m toujou ap rele pou m mande doktè kisa ki te pase pandan nwit lan. Menm vandredi maten an, m kwè nan 9 è, nan 10 è, m te soti nan bank lan, m t ap rele doktè a. Doktè a di nan sware, li sispann bay souf. Doktè di nan sware li sispann bay souf. Sa vle di, jedi swa, manman m sispann bay souf. Sa vle di yo mete l, machin nan ki t ap, li menm avèk machin nan te ap bay souf ansanm. Men jedi swa, li sispann bay souf, kounye a se machin nan k ap bay souf pou li. So nan jedi swa, sè Rose sispann bay souf. Sa vle di yo mete l nan yon vantilatè ki pou ede l, ki pou ede l. Non, yo te mete l pou tout semèn nan, paske li t ap boost li. Men jedi swa, li pa ka bay souf pou tèt pa l. Jedi swa, li pa ka bay souf pou tèt pa l, donk yo oblije mete l nan yon vantilatè pou ke ede l bay souf. Donk, li mouri vandredi, pa vre? Vandredi a 3 zè, m t ap loure, ou konnen m t ap chante bay Bondye glwa avèk Samuel Robis. M wè doktè a ap rele m, m gentan desann volim nan. Lè doktè a rele mwen, jan l ap pale a, tankou se yon bad news li ban m. Kounye a m kanpe dwat. Doktè a di, "Unfortunately, your mom has passed away." Mezanmi, lè doktè a di m news sa, m rele yon kout anmwey nan kay la, m pa ka sipòte paske se manman m. Like, m pa t janm espere manman m t ap ale konsa. Never. Ou pa janm panse ke manman w t ap prale konsa. Donk, sa vle di ke manman w, pa egzanp, depi w leve ou nan men manman w. Depi w leve ou nan men manman w. Donk, sa vle di ou veki, m ta kapab di, manman w se li menm ki te toujou la pou ou. Tout bagay pou mwen. Toujou la pou ou. Donk, sa vle di sanble ke se yon pitit ke manman w renmen anpil. Yeah. Renmen anpil. E mwen konprann sa. Mwen konprann sa e m reyalize, m konprann nan ki soufrans, m konprann nan ki pwoblèm, ebyen, aktyèlman, kòman ou ye. Donk, m santi sa. Donk, ban m pale avèk Sherwin, Tracy, Tracy fon ti retire, m konnen bagay yo, men kanmenm, fon ti apwoche, se clean, se pwòp. Tracy, how old are you now? Kounye a, I'm 16. M pral 17 an genyen nan 12 jou. Ou pral gen 17 an nan 12 jou. Yeah. Kounye a ou gen 16 an. Ou se dezyèm pitit fi. Yes. Ou se dezyèm pitit fi Sè Rose. Wi. Donk sa pa vle di ou menm ki dezyèm pitit, men ou se dezyèm pitit fi Sè Rose. Wi. Donk, Tracy, donk, pandan manman w te lopital la, ou te al wè li? Non, yo pa kite m antre. Yo pa kite w antre. Yeah, jan Sharon di, paske kowonaviris pran peyi an. Fon ti pale pi fò. Paske kowonaviris pran peyi an, doktè yo stop mwen devan pòt lan, epi yo di, sèl yon moun ka vin wè l, epi moun nan bezwen 18 an or plis. Ok, moun nan bezwen 18 an pou plis. Yes. Sa vle di pandan manman w te malad la, ou pa t gen chans al wè l. M pa t gen chans al wè l. Ou pa t gen chans al wè l. Donk jiskaske l vin mouri, pa vre? Menm lè li fin mouri, m poko menm wè l non. Ou poko menm wè l. Bon, ou konnen ke Bondye ba ou fòs, ke Bondye ede ou. Donk ou genyen 16 an. What about you, Tracy? I'm Rosaline. I'm 15. Rosaline. Rosaline. Rosaline 15. Yes, 15. Okay. I'll be 16 in September. You'll be 16 in September. Donk, medam, mwen konnen nou la, jodi a, pou nou sètènman vin pale, ebyen, e kisa k ap fèt, paske manman nou mouri, e mwen menm, m pa kache di nou sa, m te gen yon trè bòn eksperyans avèk Sè Rose, yon sèvant de Dye, non sèlman a Miami, a New York, kote ke nou te reyalize, donk, kèk konsè ansanm, nou chante nan plizyè konsè ansanm. Donk, mwen menm, m pa kache di nou sa, e sa frape m, lanmò Sè Rose, li frape m. Men, gon reyalite, gon reyalite, e Sè Rose mouri, kèlkeswa sa k ap pale, sa k ap di, donk, m di nou sa mwen menm, m pa vin fè bòz, m pa vin pale pawòl mwen pa konnen, m pa vin rantre nan koze ke m pa konnen. Men sa sèlman m konnen, Sè Rose mouri, beside everything, kriye, rele, pale, fòk Sè Rose antere. Ok? Kèlkeswa jan l ye a, fòk Sè Rose antere. M ap mande tout moun pataje live la pou mwen sou YouTube, sou Facebook, pataje live la. Nou gen 3 pitit Sè Rose ki avèk nou. Ou menm sou kèlkeswa rezo ke w ye, pataje live la pou nou. N ap pale a 3 pitit Sè Rose ki la a. Ebyen, kòman, kisa k dwe fèt, ebyen, pou ke Sè Rose antere. Donk, sanse kounya la, Sè Rose nan mòg. Ki preparasyon nou fè deja? Èske nou gen yon dat ke Sè Rose ap genyen pou l antere? Wi, antèman an ap fèt le 29 out. Ok. Sa vle di nan 2 semèn. Ok. E Sherwin di nou ke antèman ap fèt le 29 out. 29 out, se dat ke antèman Sè Rose Georges ap fèt. Ki kote l ap fèt? L ap fèt kot pastè Carole la. L ap fèt nan lokal kote legliz Batis Filadèlfi te ye nan Orlando. M panse se 800 North Pine Hills Road. Se la l ap fèt le 29 out. Pataje live la pou nou. Donk, antèman ap fèt, men kounye a la, si pou antèman fèt, E nou di dat l ap fèt, dat l ap pou antèman fèt. Men èske nou gen mwayen pou nou fè antèman? Non. Bon. E bon, pa bliye mwen di w, mwen se yon sèvitè de Dye, travay mwen se fè travay Bondye. Ok, Sherwin di nou ke antèman planifye pou le 29, men ta sanble ekonomikman palan, yo poko prè pou li. Yo poko prè, y anonse y ap fè antèman le 29, men yo poko prè pou li. Alò, men sa m vle di tout moun k ap swiv mwen la. Pastè Renaud, Radyo Tele Kanaran, Prière du matin. Sa m ap fè la, se yon entèvyou avèk pitit Sè Rose, les trois filles de la sœur Rose. Si gon bagay ke y ap mande nou pou ke nou ede yo, mwen la sèlman paske mwen genyen rezo a, mwen gen ministè a nan Orlando, ebyen yo pase pa mwen menm. Men, mwen pa genyen anyen, absoliman anyen pou ke mwen wè avèk sa. Mwen sèlman bay sèvis mwen kòm yon sèvitè de Dye. Mwen swete tout moun ki pral tande l e konprann sa m ap di la. Dakò? Pou nou pa pran li nan lòt sans. Ok? Mèsi. Donk, etan done ke m konnen e fòk antèman fèt, ou di ke nou pa gen mwayen, men èske nou set up yon fason si yon moun ta vle ede nou pou yo ede nou? Si yon moun ta vle ede nou, nou gen yon GoFundMe, l ap sou Facebook. Si yon moun ta vle mete patisipasyon yo, nou gen yon GoFundMe, m kwè y ap mete link lan pou nou. Ok, ou gen, nou gen yon GoFundMe e ke n ap mete e sou Facebook la. E ki telefòn nou vle mete, telefòn pou nou mete anba li? Non, nou pa bezwen telefòn, m pa kwè sa. M ap met sèlman kopi link lan pou nou. Ann kopi link lan, epi answit nou kite mizik lan jwe. Tann m yon segonn. Tann m yon segonn. Alò, pataje live la, pataje live la pou nou, pataje live la, nou nan entèvyou avèk les trois filles de la sœur Rose Georges, e pataje live la pou nou silvouplè, pataje live la, ou menm ki sou YouTube, sou Radio Télé Canaran e Pasteur Renaud Canaran, pataje live la, n ap fè entèvyou avèk, ebyen, 3 pitit fi sè Rose Georges, nou konnen ki te mouri vandredi e dènye, ebyen, donk nan jan sitiyasyon yo prezante, nou konnen sa, donk se lenpòtan kounye a, Sè Rose li nan mòg, fòk li antere. Donk se sa k ap diskite, ebyen kòman antèman Sè Rose Georges li menm l ap fèt. Kontinye pataje live la pou nou, pataje pou nou silvouplè, pataje pou nou, pataje pou nou, li trè enpòtan, trè enpòtan. Mwen konnen anpil nan nou, ebyen, ki nan mond evanjelik la, nou afekte pa la mort de la sœur Rose Georges. Li fè nou mal anpil, li frape nou anpil, e sa vrèman frape nou. Gen anpil zanmi, e pandan semèn nan, ebyen, ki pale anpil e de la mort sè Rose. Mwen konprann sa, li afekte nou anpil, men malgre ke li afekte nou, nou konnen fòk sè Rose antere. Fòk sè Rose antere. Ke nou vle, ke nou dakò, ke nou pa dakò, kèlkeswa jan sa ye, se pou l antere. Se sa k fè m mande nou, nou menm k ap swiv, nou menm k ap tande mwen, ebyen pataje live la pou nou. Pataje live la pou l rive nan tout rezo yo, pou l rive toupatou, Ozetazini, Kanada, Lafrans, e Ayiti, Sendomeng. Sè Rose se youn nan moun ki fè moun kontan toupatou. Toupatou kote l pase nan Bahamas. M byen kwè tou, Sè Rose te pase yon tan nan Bahamas. E pa vre? Se pa vre sa m di a nan Bahamas? Your mom was in the Bahamas? Eh? Ok. E Sè Rose te pase yon tan nan Bahamas. Donk li gen yon pakèt fanatik nan Bahamas, nan Kanada, e nan Giyàn yo, e m ta kapab di sa, Ozanti. Sè Rose chaje moun. Ebyen, e nou tout nou konnen gen anpil pastè, anpil pastè, ebyen, k ap, e ki nan mond evanjelik la, Sè Rose te konn al chante pou yo. E chak ane, lè yo fè konsè, Sè Rose te konn la. E ou konprann, nan Boston, nan New York, e nan Philadelphie, nan New Jersey, nan Spring Valley, nan Fort Peace, nan Naples, nan Miami, nan Port Saint Lucie, nan Fort Lauderdale, e nou kapab di sa, nan West Palm Beach, ebyen patou nan Tampa, ebyen Sè Rose te toujou la pou l ap chante. E mwen si e sèten, Sè Rose mouri, men se, m ta kapab di, Sè Rose mouri pandan ke l ap fè travay Bondye. Pandan ke l ap fè travay Bondye. Mwen si de sa, Sè Rose mouri pandan ke l ap fè travay Bondye. Ebyen, jodi a, li mouri, nou konnen donk, gon pakèt bagay ki pou fèt. M konprann sa afekte nou, m konprann nou kapab gen lòt opinyon, nou kapab panse lòt jan, men mwen menm, mwen la, ansanm avèk pitit Sè Rose yo, pou m ede yo fè yon sèl bagay. Sèl objektif m la, se pèmèt ke Sè Rose antere. Se tou. Se sa sèlman e nou la pou nou kapab ede pitit Sè Rose yo reyalize sèlman e jwenn kòman Sè Rose ap antere. Bondye w la la. Kontinye pataje pou nou. Alò, donk, nou prèske rive nan fen, paske se yon entèvyou ke n ap bay. E donk, pèsonèlman, m ap di nou sa, e sa vrèman frape mwen. Alò, kòm ou sot di mwen, Sherwin, kòm premye pitit fi Sè Rose, e nou etabli yon akawont GoFundMe. Yon akawont GoFundMe, e ki non ki sou akawont lan? Ki non? Non Sè Rose Georges? Wi, non Rose Georges ki sou akawont. Rose Georges. Tande byen, akawont lan, se Rose Georges GoFundMe. Kòman pou moun fè ale sou akawont lan? L ap jis ale nan GoFundMe, mete Rose Georges? So, w ap ale sou Google. Ok. W ap mete gofundme.com. GoFundMe.com. Lè w rive sou gofundme.com, k ap gon kote pou ka search, w ap mete Rose George, or ou ka di Rose George Funeral. Ok. Epi w ap jwenn li. Rose George Funeral, Funeral, epi li gen foto ansyen levanjil la. Li gen yon lòt foto, li pa foto album. E pa foto album yo? Just a regular photo. Sè Rose George. Sè Rose George Funeral. Sè Rose George Funeral. Donk. Li gen yon bèl foto sou li. Li gen yon bèl foto sou li. Timoun yo di li gen yon bèl foto sou li. Sè Rose George Funeral. Donk, nou gon goal. Paske m konnen antèman isit pa koute piti. Antèman isit koute yon pakèt kòb, koute yon pakèt kòb, mezanmi. E donk, nou menm Sè Rose te konn sipòte nou, nou menm Sè Rose te konn fè kè nou kontan. Ebyen, jodi a, nou konnen fòk li antere, bagay yo vrèman difisil. Pitit Sè Rose yo set up yon account GoFundMe. GoFundMe yo set up, se Sherwin ansanm avèk Tracy, Tracy epi Tracy. It's okay, you'll get it one day. I'm sorry, sorry about that. Se Sherwin, Tracy, Roseline, yo set up yon account. Se konbyen goal la ye? $15,000. Ok. Alò, pou Sè Rose rive antere, fanmi an bezwen 15 000 dola. 15 000 dola. Nou pa kwè Bondye fidèl? 15 000 dola. 15 000 dola pou ke Sè Rose rive antere, fòk fanmi an ta gen anviwon 15 000 dola nan men. Ebyen, aswè a, mwen vle envite tout moun, kèlkeswa lè ke w ap swiv mwen, petèt pou mwen menm li aswè, pou ou menm, li gen dwa pa aswè, li gen dwa nan maten. Sa depan de lè w ap pral gade live la, lè w ap regade l. Fòk genyen 15 000 dola pou ke Sè Rose kapab antere. Donk, account lan nan GoFundMe, si w gade anba link lan la, anba link lan, w ap wè link lan, jis klike sou li. L ap voye w dirèkteman nan account GoFundMe Sè Rose Georges la. W ap klike sou li, si w ka bay 100 dola, ou ka bay 200, ou ka bay 500, ou ka bay 20, ou ka bay 10, an nou tout mete men, an nou tout mete ansanm pou ke nou kapab bay Sè Rose Georges yon fineray ke li merite, yon fineray ke li merite. E m panse ke chak moun ki mete, ki mete men, ki pèmèt ke sè Rose jwenn yon antèman nòmal, Bondye ap beni w. Bondye ap beni w. An nou pa gade sou sa k ap di, sou sa k ap repete. Paske mwen menm avèk ou, lesansyèl m ap di w sa, e m pa, m pa tèlman gen twòp enfòmasyon e m pa vle rantre nan, nan sa. Èske w konprann? Yon sèl bagay m ta renmen ke nou fè. Tout kretyen k ap swiv mwen, tout kretyen k ap tande, men pitit sè Rose yo la, 3 demwazèl li gen la, an nou ede yo antere manman yo. An nou ede yo antere manman yo. E, ou konprann? E, ou konprann? Donk, an nou ede yo antere manman yo, an nou fè yon fason pou nou wè kòman nou kapab, ebyen, ede sè Rose Georges jwenn yon antèman ki nòmal. Donk, ou di account lan se gofundme dot com. Yes. W ap ale nan Google, ou mete, gade kamera. W ap ale nan Google, w ap mete Google, w ap gade nan, w ap mete gofundme dot com. Lè w rive nan gofundme dot com, w ap mete Sè Rose Georges Funeral. Epi l ap mennen w dirèk kote pou w ka, you know, mete patisipasyon w. Ok, bon, lè moun nan prale nan Google, epi l ap mete gofundme dot com. Li pa bezwen al nan Google, li ka fè www pwen, epi gofundme dot com. Ou pa bezwen al nan Google. Fè www pwen gofundme dot com, epi mete Sè Rose Georges Funeral. Sè Rose Georges, epi w ap jwenn foto Sè Rose Georges, goal la se 15 mil dola, w ap ede yo nan mezi ke w kapab, nan fason ke w kapab, pou ke yo kapab reyalize yon antèman pou Sè Rose Georges. Alò nou di antèman se le 29, pa vre? Le 29 a kilè? Nan maten 9 è. Nan maten 9 è di maten? 9 è di maten. 9:30. 9:30. Donk men m konnen avèk bagay sa k gen la, donk èske anpil moun ap ka al nan antèman? Nou pa ka di anyen, nou pa, se 200 moun. E, oh. First come, first serve. So, first come, first serve. So, se pou nou vin bonè, si nou vle rive nan fineray la. Men ban m di w byen, èske moun yo ap ka vin nan machin yo, yo ret deyò, paske m konnen funeral room yo gon jan yo fè l kounye a. The funeral home, what they do right now, you cannot go inside the church, ou pa ka al antre anndan legliz lan, men ou ka chita nan machin ou deyò a, e w ap tande fineral paske yo gon sòt de, non, pa recordé non, yo gon sòt de, not only speaker, It's like a radio, yon special k ap tande tout sa k ap fèt nan antèman an. Yeah, I think we'll be going live. We'll be going live. We'll be going live, yeah. Ok, ok. Antèman Sè Rose Georges la ap live, ap live. Nou si, nou si e sèten ke sa ap fèt. Donk, sa vle di ke se pral le 11 e le 29, si Dieu veut. Donk, nan 800 North Piney Hills Road. 800 North Piney Road, se la antèman ap fèt. E veye a, kote l ap fèt? Menm kote a. Veye ap fèt nan vandredi swa, antèman samdi? Tout bagay nan menm jou. Tout bagay nan menm jou. Tout bagay nan menm jou? Yeah. E antèman, le 29 ki jou l ap ye? On samdi. A Saturday. Donk veye ap fèt menm samdi a tou? Non, veye a, it's gonna be the day before? No, it's the same day. Everything's gonna be the same day. Eh? There will be a viewing, right? Yeah, so it's 1 hour before. So basically, I guess it's gonna be 8 o'clock. It's gonna be 8 o'clock on Friday night. On Saturday. Everything is one service. We're not doing two services. Ok, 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 ok. Daprè enfòmasyon, sa vle di ke p ap gen vèy nan vandredi swa. Ok, sa vle di antèman ap fèt samdi. Antèman ap fèt samdi, e n ap gen, pa egzanp, e 8 è di maten, mò ap deja enstale. Wi. Epi kounye a 9 è edmi, se ap antèman. A 9 è edmi di maten, se ap antèman. Donk, p ap gen vèy. P ap gen vèy. Ok, donk, m panse ke se prèske tout enfòmasyon ke nou te bezwen konnen. E sè Rose Georges ap antere le 29, men antèman, li depann de nou menm. Li depann de nou menm, ke sipò nou, ke timoun sè Rose yo ap ret tann. Pa bliye GoFundMe account lan. E ou konprann, e GoFundMe account lan, li la, li set up pou nou tout mete men pou nou ede sè Rose Georges. Alò, pandan ke n ap pede pataje mizik sè Rose Georges yo, pa bliye pataje enfòmasyon GoFundMe an pou li, pou timoun yo, paske manman mouri deja, fòk yo antere l. M ka konprann, gen nan nou ki fache, gen nan nou ki pa kontan pou sa k ap di, pou sa k ap pale, mwen dakò avèk nou tout. Men lesansyèl, sè Rose mouri, se pou l antere. Se pa sa? M dakò. Sè Rose mouri, se pou l antere. Donk, Sherine, yon dènye mo kisa w ap di avèk moun yo? M ap jis di nou priye pou fanmi mwen, pou Bondye ban nou fòs avèk kouraj. Ok. Priye pou fanmi an, pou Bondye ba w fòs avèk kouraj. Donk, n ta swete yo pou yo ede w tou, epi. Yeah, ede m, of course. M konnen bagay yo, so, yeah. Hein? Ou konnen bagay yo. Ok, dakò. What about you? Well, God bless you guys all, and please keep us in your prayers and help us the way that you can. Help us the way that you can. Thank you. What about you, Tracy? Wesley. Wesley, Wesley. Mwen vle di mèsi an avans pou tout bagay nou gentan fè pou nou, epi sa w ap fè pou nou, epi just kite nou nan priyè nou. Kenbe nan priyè. Kenbe nou nan priyè nou. I love you guys. E di yo renmen nou. E m panse ke apre antèman nou ka petèt gon lòt entèvyou ankò. Ou konprann, pou nou remèsye moun yo ki te ede nou. Ou konprann sa m ap di w la? Apre antèman an, kapab gon lòt entèvyou pou remèsye tout moun ki te ede, ebyen, ke antèman li reyisi. Donk, mwen fè apèl avèk tout atis evanjelik. M fè apèl avèk tout atis, tout pastè. M ka konnen ke anpil de fwa dyab la mete anpil diferans antre nou. Dyab la fè sa, se dyab la ki fè nou youn pa renmen lòt, nou youn pa vle wè lòt. Donk kounye a la, nou nan yon sitiyasyon ki mande pou nou jwenn ansanm, pou nou met tèt ansanm. Yo souvan di, menm lè Ayisyen gen pwoblèm ak Ayisyen parèy li, men depi Ayisyen an gen pwoblèm, l ap ede l kanmenm. Se sa m toujou kwè nan Ayisyen. Ayisyen te mèt gen pwoblèm avè w, men depi w tande ou gen lanmò, depi w tande ou gen lanmò, vle pa vle, l ap ede w kanmenm. Apre sa, l ap diskite pwoblèm li gen avè w la. Ebyen m swete, kèlkeswa e donk m te kapab di, e diferans ke nou kapab gen antre nou, ebyen, tout atis evanjelik, an nou met tèt nou ansanm, tout pastè, e ni gwo bishop, ni ti pastè, ni gwo pastè, ou konprann sa m ap di w la, ni senp sèvitè, an nou met tèt nou ansanm pou nou kapab bay sè Rose yon antèman ke li merite. E m panse Bondye ap beni nou tout. Mèsi anpil paske ou t ap swiv entèvyou sa a, ebyen se Radyo Tele Kanaran ki te pote l pou ou, ebyen ale sou GoFundMe sè Rose Georges la, ede timoun li yo reyalize antèman. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye ankouraje w. Mèsi. Que l'Éternel vous garde, que l'Éternel vous dirige, que l'Éternel vous préserve. Allez en paix, que Dieu vous bénisse.